M pase tout tan m devan laptop mwen ap travay. Pou tout sa m bezwen pou m ka bay tèt mwen. Ok? So, lè misye di li konn voye kòb bay demwazèl la pou demwazèl la okipe m, man. M just ri, man. M ri. Pase lè m te avèk demwazèl la, m pa pral desann li. Men se mwen ki te toujou konn ede l. E mwen ki te toujou konn ap ede l. Baz, m ap redi w sa. Premye machin m posede nan vi m. Gen anpil atis. Gen anpil atis ki konn pran plezi yo. Lè yo avèk yon fi, tout sa yo bezwen yo fè yo fè fi a achte l ba yo. M se youn nan rar atis, pou m pa di tout, premye machin m posede nan vi m, m pèdi anpil nwit pou m achte l pou m woule. Men m ap woule yon dezyèm machin la. Si gon fi k ka di lè MK t ap achte l lan, m sot peye l kach la. Si gon fi k ka di e li k te achte l ban mwen, m peye l. Wi. Baz ou pa konn moun menn. Lè w ap beze fè bòz menn, chache moun ki nan won menn. Pou fè bòz. M gon ajans sou kont mwen la chak mwa e mwen k peye yo baz. Konbyen kòb on moun pral ban mwen ki ka okipe m? Hein? Chak atis ki jwe nan li domine m chak mwa e mwen k peye yo wi menn. Wi. Kay kote map viv la e mwen k peye l wi a lajan mwen, mwen k peye l wi. M vin la, m vin pran vakans mwen la, e mwen k peye tikè m ale retou, m peye kay kote m ye la wi. Wi kay kote m ye la baz. Kote w wè map pran plezi m nan, kote w wè m chita e. Piti ou pa konn moun menn. Ou pa konn moun. On maestro pat janm on jwèt non menn. Gad on tenten mesye. Ou wè boutèy sa menn li gentan fini wi. Ti boutèy, ti bagay kalorosi map bwè li gentan fini wi. Ou wè kote m ye a m pa gen fanm avè m. M gen sèlman trankil ki la avè m. Nou vin an vakans menn. M te nan yon premye kay m chanje l m vin la. M vin fè yon semèn m gentan pase 2 kay. Ou konn sa m di w la? So, lè w bezwen fè buzz man, chache moun ki sanble w. Ou konprann? Ou di, ou voye lajan bay lòt la, ok, ou voye lajan, se byen vit. Paske maestro ta sipoze okipe. Ou ta sipoze, ou ta sipoze voye kòb chak jou bay pou okipe maestro a, paske m ap itil yon kominote. Yo, ou konprann sa m di w la? Ou, si w voye, si w voye yon ti kòb men, ou voye 1500 dola. Yo, kòb la, la isi la. Yo, yo, misye fòkè men. On nèg k ap ekri plizyè feyton men, pou satisfè yon pèp, ou voye 1500 dola men, yo okipe. Pou sa deranje w men, ou mechan men. E enèji m ap depanse yo men. E enèji m ap depanse yo men. Pase baz. Pou ap satisfè w fi men, e pa ti bagay piti non men. Yo. Fò m bwè bon ji baz, fò m bwè bon ji men, fò m bwè bon ji. Fò m bwè bon ji, wè ji a gentan fini. Fò m bwè bon ji men. E, e fanm nan anfòm men. Yo, se pa poze non men. Ou wè, ou bay, ou bay, m pa konn konbyen kòb misye te voye men. Se, ou misye bay tèt li pwoblèm pou sa men. Yo, fò poze tande men. Ok timoun, pou m fè nou konnen, mwen menm avèk demwazèl la nou pa ansanm ankò, sa gen bèl tan menm. Ok So, si n ap swiv mwen, m pa follow demwazèl la, mwen menm avè l nou kite sa gen bèl tan. M pa konn si pandan m kite avè l la, li vin avèk misye oubyen ki relasyon yo genyen ansanm. So mwen menm avè l nou pa ansanm ankò men. So m gen lòt moun nan vi m, demwazèl la m pa konn avèk kiyès li ye. Men m pa konn si yo di misye m avè l kounya oubyen m te avè l. Misye gen dwa mal pran mal pran sans sa yo di l lan. Baz mwen m pa avèk demwazèl la. Si l avè w bon. Regle afè w avè l. Paske m wè se yon buzz ou bezwen kreye. Sa fini tande baz mwen. Sa fini men. Yo sa fini men. Ok. E bagay pou bagay misye antre m ladan l lan. M pa gen anyen pou mwen avè l. E yon feyton fèt. Feyton an pa sou chanèl mwen. E pa mwen k reyalize l. Moun kap fèt, moun ki jwe ladan l yo, yo pa zanmi m. Apa de Fedna m kwè ki ladan l ki baz mwen. Lòt moun yo m pa deal avè yo, ben m pa konn anyen de yo. So, mwen te di misye men kisa pou l fè pou l retire feyton an. Bon li menm li pat chwazi fè sa. M pa konnen si l pran konsèy mwen a si l pa pran l. So baz pa mete m nan bagay sa yo man. M pa gen anyen pou mwen avè l. So jere bagay ou antre ou menm avèk demwazèl la. Ok. So pa antre m nan bagay sa yo man. M gen lòt bagay pou m jere, m gen lòt bagay pou m regle man. Ok. Timoun ann pale lòt bagay man. So game sa fini. Nou fèmen chapit sa. Ann pale lòt bagay. M pa ka kite live ou a non. Poze m lòt kesyon man. Sèl sa m te vle di w baz mwen, si w gon fi m t avè l ou tande yo di l te konn okipe m, lage prèv yo man. Sa sèlman pou fè man. Lage prèv kote l konn ban m lajan yo oubyen m pa konnen. Ki sa w rele prèv la man. Si w gen prèv yo lage yo. Epi w fini man. Sa fini man. Ok, rele Fednaelle. M pa konn sa Fedna ap fè, m pa ka rele l. Mwen marye, non m pa marye menn. M pa marye. Pou moun k ap di èske m marye yo, m pa marye menn. M pa marye, m pa fiyanse. Ou konnen, gen anpil moun ki gen ti chanèl YouTube yo, se de sa pou yo viv. Ou konprann sa m di w lan? Moun nan fòk li di de bagay, depi l mete l, depi l mete l, ou al klike sou videyo a. Ok? Gen anpil moun ki di tou, tann dat m bezwen konn mennaj MK, m pa janm konnen l. Demwazèl la m te avè l, m pa avè l ankò. So mennaj mwen an, bon mwen, sa, èske m ka di nou toujou ansanm? M pa konnen. Paske l te mande m kite, nou kite la nan moman m ap pale avè l. Jiska dat m ap pale a la, m selibatè menm. M selibatè menm. Mwen selibatè m di. Ou pa kab di èske madanm mwen, m di w m selibatè w ap di m, w ap pale m de madanm. Nan moman an la m Sendomeng m ap pran repo menm. Rele Milova. Milova. Milova afè pa l l ap regle. MK sou timoun. M pa sou non menn. Sa on ji bagay la, on ji ki gen pwoteyin menn. Li gentan fini. M seliba. Ya, mwen menm avèk mennaj mwen nou kite menn. Nou kite menn. M poze. Ok gran paran menn. Fò poze menn. Bagay la fini, jere sa antre ou menm avèk demwazèl la. Tout bagay fini menn. MK resi live. Rele m, rele m, rele m bro. Maes pa m. Ok So piti an te bezwen yon hit m panse misye jwenn li kounya epi tout bagay fini menn.